salue tout Ayisyen dans le monde entier. Non mwen se Niberson Dorleus. Jodi a m vin pale nou de yon ti patnè ki fèt an Ayiti ki rele Ti Papou. Ti Papou se nonm sa n ap gade a, Niberson Dorleus sa a. Ti Papou se te yon ti piti ki te fèt an 22 fevriye 1977, ki te yon jou madi. Jou sa a, se te yon gran jou, paske se te Madigra, yon jou kanaval. Depi w wè nèg sa a fèt nan yon jou konsa, konnen misye te vini pou l tranble latè avèk plezi. E nou fè de bagay. Nou fè de bagay. Anpil plezi. Ban m rakonte nou. M fèt nan yon manman ki te renmen plezi anpil tou. Li fè mwen a yon trè ba laj, 17 lane. M sonje, pandan m ap grandi, yo di mwen, se pandan l te nan yon bann, yon vagabon pase l ba l yon kout kann. Depi lè sa l gen tranche, yo kouri avè l al nan lopital jeneral. Se la tou, nonm Ti Papou sa a tou fèt. Nonm Ti Papou sa a soti lopital jeneral, yo mennen ni nan ri Makajou, nan lakou 40. Gran lakou. Anpil moun ki konnen area sa a ka di w kisa lakou 40 sa a te reprezante nan epòk 77 jis a 86. Oh Bondye! Oh my God! Leve nan lakou sa a, m ka di nou ke mwen aprann anpil bagay a trè laj trè ba, a yon laj trè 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 ba. Depi m kòmanse ap rale, m ka di mwen aprann anpil bagay nan lakou sa a. Se te yon gran lakou, jan m di nou an. Mwen sonje te gen yon boulanje bò lakay la. Mèt boulanje sa a, se fanmi grann mwen l te ye. Mesye Kola. M p ap janm bliye non misye. Kola. Grann mwen, se te Simone Pierre Louis. So, yo te fanmi. M pa konn kijan yo te fanmi. M te trè piti, m pa konn tout detay sa yo. Men, se nan boulanje sa a m leve paske te gen yon bagay 4 pou 15. W al achte 4 pou 15 biswit ou. W al devan machann fritay la, ou fè yo mete bon ti marinad avèk pikliz, avèk taso oubyen griyo ladan l. Wouy! Mwen bagay m te renmen fè konsa yo manje 4 pou 15. Apre sa, nou pran yon bon limonad byen glase pou nou bwè, pou nou desann 4 pou 15 lan. Bèl epòk, hein? Nan menm epòk sa tou, pou m pa bliye, kon la m tande gen yon fenomèn blakawout. Nan lè sa yo, pa t gen bagay blakawout sa menm. Matter of fact, nou te, lè timoun tankou nou, nou te konn ap priye kilè pou yo pran kouran pou n al fè dezòd, pou n al fè kach-kach liben, sere liben, liben gwo tèt, pou n al jwe, pou n al fè lago kache, tout sòt de jwèt ou konnen te genyen nan epòk sa yo. La belle époque, hein! M p ap janm bliye sa. Nan menm epòk sa yo, nan lakou 40 lan, jan m di nou an, m te gen yon grann. Waw! Fi sa a, pou jistan m mouri, m p ap janm bliye l. Simone Pierre Louis. Li te aprann mwen de anpil bagay. Anpil, anpil, anpil bagay. Youn nan bagay ki toujou rete avè m, se ke pa janm panse ou pi byen ke yon lòt, oubyen yon lòt pi byen ke ou, pa janm panse ou pi wo oubyen ou pi ba ke yon lòt. Nou tout se menm, respekte moun, renmen moun, bay moun glwa yo merite, tout bagay nèt, avèk di la moun selon de jan yo di l avè w. M p ap janm bliye mòd de mesaj sa yo l te konn ban mwen an, espesyalman jan pou w konnen kijan pou w apresye moun, renmen moun. Bon ti bagay. Matant mwen li menm, se te edikasyon. Fi sa, e sa sèlman. L mennen m nan pi gwo lekòl ki nan Pòtoprens yo. M ale jis nan Madan Kare ki te nan Dèlma 33, kole avèk Televizyon Nasyonal Dayiti. M p ap janm bliye Madan Kare. Soti nan Madan Kare, nou t ale nan Anglad. Jesnè oubyen Woje Anglad, m pa sonje non an, men se ka Anglad. Nou te fò tou lekòl, fò m di w sa. Nou konnen, nou te konn toujou pran ti bon nòt. Pou jiskaprezan, nou fè efò nan bagay ki gen pou l wè a lekòl. Se pou m di nou, man, tè Dayiti sa, se yon tè, pafwa ou ka di li modi oubyen beni. Mwen, m pa konn kijan pou m eksplike li, men nan epòk m leve yo, se pi bon tè ki te genyen, se tè Dayiti, paske pou jiskaprezan, li toujou sou nanm mwen. Li toujou nan kè mwen e m p ap janm bliye l. Gen yon bagay tou, yo te konn di m lè m te timoun, pinga w janm bliye kote w soti. Pou w konn kibò w pwale, fò w konn kibò w soti. Se moun sa yo, se fi sa yo, m di nou matant mwen, grann mwen, manman m, se moun sa yo ki leve m, m leve avèk yon bann fi. So, m gen anpil respè pou medam yo, poutèt se yo k leve m. Menm lè nan anviwònman an te gen plizyè lòt de kantite de moun, gason, kouzen, tèl bagay, kouzin. M te konn pran anpil plezi avè yo tou, men m ka di w se grann mwen, matant mwen, a manman m ki fè m aprann anpil bagay, ki fè m ka menm arive pou m on bagay jodi a. Paske m pran depi alabaz, m pran tout prensip ke yo mete anndan mwen. Sa e jis pou m rive pou m di nou tou ke m leve nan yon fanmi ki pòv. Pòv, lè l pou gen pou wè a finans. Men, an menm tan, nou te rich anpil, paske m te viv ann Ayiti kòm yon ti prens. Nan ki sans nou te rich? Nou te toujou pataje a lòt, nou te toujou bay lòt lan love ke yo merite an. Manje an fèt, menm vwazinaj yo ap jwenn yon ti manje. Ok? E konsa nou te fonksyone, nou viv antre nou, nou viv antre antouraj nou, nou viv a tout moun. Simòn sa ankò m ap di nou an, se yon moun, pa gen yon kote l pase, pa gen yon moun ki konnen l, ki pa t renmen l. Paske se yon granmoun ki te renmen pataje avèk moun, ki te renmen bay moun love, ki te apresye moun pou moun yo ye an. Kèlkeswa moun ou te ye an, ou pa t ap ka pa renmen grann sa m te genyen an, paske se yon moun ki konn moun. M pa kwè gen moun sa yo ankò nan peyi Dayiti. Paske de sa m ap remake yo, peyi Dayiti manke sa yo rele moun. Pa gen moun. Se yon pwoblèm ki gran ann Ayiti. Moun. Ou wè m mete presizyon nan sa. Moun ki rele moun. Ok. So, rive nan ri Makajou, n ale nan ri Disant. Fò m di nou sa tou, pou m pa bliye, nan epòk sa, lari Pòtoprens te bèl! Nan ri Makajou, kounye an la, ou tande an, ki s on salibrite y ap fè politik avè l lan. Kenbe peyi an sal, menm lè anpil nan moun sa yo e malpwòp yo ye tou wi. But nan epòk pa m lan, se yon kote ki te bèl! Nan ri Disant lan, ou ka wè te gen ti mache, konkou, you know, kote moun ap vann. A, mache ap fèt nan aprèmidi, nan aswè, clean. Te gen machin menm ki pou te la, ki pou lave lari an. Te gen poubèl tou nan chak corner. Nan chak corner te gen yon poubèl. M p ap janm bliye epòk sa yo paske e yo k fè m jodi an. E yo k fè m moun mwen ye jodi an. E sa k fè m toujou sonje peyi Dayiti. E sa k fè peyi Dayiti toujou ret sou kè m. Paske m sonje la belle époque. Ti Papou sa, s on patnè. Waw! Kijan pou m esplike nou Ti Papou sa? Ti Papou sa se yon patnè ki te trè trè gay. Yon patnè ki te gen anpil jwa nan kè li. Pa gen yon kote nan Pòtoprens lan, nan li pase pou l pa yon, pou l pa t yon men ni, men nonm lan. E konsa l te ye. M pa t yon, kijan yo rele sa? Yo te gen dwa trete m de yon vagabon, de sela, but mwen, pou mwen, m te yon ti jan dezòd paske m te renmen nan tout bagay. M te renmen nan tout bagay, nan tout sòs, se magi m te ye, ou mete m la, m la. Nan sòs la, m ap ba l gou, m ap ba l tout sans. Youn nan bagay m te pi renmen fè, se te teke mab. Oh, man, teke mab, sa se te yon pasyon l te ye pou mwen. M te menm arive ap jwe mab pou kòb. M sonje ti sè m, Fritza, yon lè, nou fè manje akoz de m t al jwe mab pou kòb. M te fò tou. Tout kote m pase, se mwen menm, paske nan mab lan, yo te konn rele m pirat. Mab lan te mèt kote ou te mete l lan, m ap keyi w kanmenm. Ou te mèt mete l dèyè yon wòch, m ap pran w kanmenm, e m ap genyen. Se konsa bagay la te ye. So, nan teke mab, n al nan monte Gap. M te konn ale dèyè katedral lan, n al monte bourèt. Gen anpil moun ki pa konn sa k bourèt lan. Sa e youn nan bagay, mezanmi. Te tou piti. M di ki bò m te rete, ri Disant, ri Makajou. N ale nan katedral lan, bò Pèpetyèl. Ok, n ale, n al monte kabwèt. Apre bagay te fann konsa e kabwèt. W ap fè tou katedral lan. Le tour de cathédrale, le tour de cathédrale. N al monte kabwèt. La belle époque, hein. Ah, m pa konn sa timoun alèkile ap regle an Ayiti. Sa e youn nan rezon k fè m p ap janm ka bliye peyi sa, paske tout bagay mwen nan epòk sa yo, se te bèl moman, man. Jan m di nou an, m leve nan yon fanmi pòv finansyèlman, wi, men nou te gen anpil jwa lakay nou, kè nou te toujou kontan. Ok? So, e pa yon kesyon de lajan ki pou fè kè w kontan. M toujou di sa. Ou te mèt gen tout sa w panse w te ka posede sou tè sa, li pou kè w kontan, kè w ka pa kontan, paske ou pa gen sa k rele lajwa nan kè w, ou pa konnen kijan pou w viv a sa w genyen. Se yon bagay tou, grann mwen te toujou fè m konnen, viv a sa w genyen. Menm lè m te di nou an, m leve nan yon fanmi pòv lan, nou te rich wi, nou te rich nan tout sans ou konnen an, apa de finansyèlman. So, e youn nan rezon ankò m ka di nou mwen moun mwen ye jodi an, e poutèt sa mwen p ap mouri pòv. M gen pou m pale nou de Niberson Dorleus, m ap pale nou de Ti Papou jodi an. Niberson Dorleus, li menm li p ap mouri pòv. Bagay li te manke lè l te timoun, pitit li pa manke yo. Ok? Yo se yon privilejye nan yon sans. Sa, yon lòt chaptè pou yon lòt lè. Men patnè Ti Papou sa, jan m ap rakonte nou an, peyi Dayiti, Pòtoprens lan te rele l chèmèt, chèmètrès. Pa gen yon kote l te pase, se pa t li menm ki te ap fè aktyalite a. Ankò, patnè sa, m ap toujou sonje li. Menm lè e mwen, m ap toujou sonje li paske se yon chaptè nan lavi an l te ye pou mwen, lè m te timoun, m p ap janm ka bliye. Se pou m rakontre nou, pinga nou jamè bliye kote nou soti, pakou ke nou fè, moun ke nou frekante, bagay nou panse ki te lèd oubyen ki te mal. Non, pran l kòm leson pou l fè w moun ou ye jodi an. Paske mwen m pran anpil leson de kote m soti yo. M pran anpil leson de jan mwen leve, de moun mwen frekante, de eksperyans m fè a plizyè de choz. Ke l te difisil, ke l te fasil, ke l te move moman, ke l te bon moman, m toujou pran l, m mete l nan nanm mwen pou l fè moun mwen ye jodi an. So, nan menm moman difisil sa yo, lè n ap pase yo, toujou kenbe djanm, toujou gen fyète lakay nou, toujou goumen, toujou wè gen yon demen. Toujou panse de demen. Paske jodi an se jodi an, demen se yon lòt jou. So, pou m pa fè videyo an twò long, m ap di pou nou pa janm bliye kote nou soti. Mwen menm se yon nèg m toutouni. M ap ba ou tout vi mwen san kè sote paske m renmen moun mwen ye jodi an akoz de moun mwen te ye lè m te fèt lan. So, e sa sèlman m te gen pou m pataje avè nou de Ti Papou. M gen plis bagay m ka ajoute de Ti Papou, m gen dwa fè yon lòt videyo pou sa wi. Paske m pa vle fè videyo sa twò long, n ap kite rès Ti Papou an pou yon lòt lè pou nou entwodui sou kiyès ki Niberson Dorleus jodi an. Mèsi pou atansyon nou, mèsi pou moun k ap subscribe avèk chanèl lan. Jan m toujou di nou an, m ap pote bon ti bagay pou nou de tanzantan ki pou fè nou ri, ki pou fè nou panse, reflechi, tout kalite de bagay. Ankò, m remèsye tout moun sa yo. M di nou mèsi a yon pwochèn videyo trè byento.